Kèt. Depi maten m nan lari, m pa konn sa madanm mwen manje, men m pa konn, m pa manje, men yo, vant mwen tèlman ap kòde la, bagay sa yo, men m pa konn sa pou m fè, men. But, m ap antre lakay kounye a, men m gen 100 goud. M gen 100 goud. M pral pote l ba li la, men. Oh, Bondye. Depi maten, 100 goud ki nan pòch mwen, m pa manje l, paske m konnen m gen madanm. Moun ki gen madanm yo antrave, mesye. Shit, man. Bon, m pote l ba li, man. On bagay konsa l ye, wi. Moun ki gen madanm antrave. Bon, m pote l ba li. Kounya la, depi maten ou pa fè manje, m nan lari. Eh, ban m di w, poukisa w fèmen televizyon sa la menm? Men cheri, depi maten m pa ka nan lari epi lè m vini epi televizyon ou pa jwenn mwen nan papòt la pou di cheri men kote m kite manje pou e m grangou. Oh, ban m di w yon bagay, depi maten w sòti, ou sòti depi maten, ou pa kite kòb pou moun manje anndan kay la, ou pa kite kòb anyen pou moun fè manje, epi w bezwen, ou vini w ap vin di m konsa, ou m pa fè manje, m pa fè anyen depi maten w pati. Sa w te kite la? Men ti cheri, ou pa wè jan m fre? Èske ou pa wè jan m fre kounya la? Oh my God! Ou fre, e pa vre? Se fre a, e fre a mwen menm m pral manje, se pa vre? Se fre a m pral manje. An ou wè jan w fre tou a. Gade, gade ou konn sa k pase? Si w pa vle m ponpe sou ou la, m deja grangou la, depi maten w pati ou pa kite on goud nan kay la, ouvè televizyon an tande. M grangou tou wi. Ou grangou tou? Ban m lajan. Kòm m te gen 100 goud la, mwen menm m ap oblije fè sa. M ap ba w 100 goud la. Ok. M ap ba w 100 goud la. W ap fè diri, sòs pwa, legim, apre sa m bezwen bwè byè a. Zanmi m yon lòt bò a la, pot kòb la pou mwen, m al anba a la, m al bwè byè. Ban m di w byen, 100 goud. Ban mwen 100 goud. Pou m fè diri, sòs pwa, legim, se pa vre? Epi men remòt, ou wè. Waw! Ou pa wè konbyen kòb ou ban mwen an non? 100 goud cheri. Ou pa wè konbyen kòb ou ban mwen an non? 100 goud. Ki kote w soti? Kòman sa? Nèg mòn ou ye? Waw. Pou ban m 100 goud pou fè m konnen pou m fè diri sòs pwa legim epi pou m pote monnen ba ou pou w al achte byè. Ou konn sa k pase? W ap tounen kote w t ale, kote w te ye a avèk zanmi w yo nan baz kote w te ye w t al tifle kleren, w t al vale kleren yo, w ap tounen kote w t ale a epi 100 goud lan. M ap pran l m fè sa m kapab ansanm avè l ok. Anben ok. M ap di yo wi mete m deyò. Mwen mete w Ale! Ah. Kay mwen mwen chita. Kay ou pou ou chita, gade ou konn sa k pase? Pa vin anmède m la, pa vin nève m la, paske ou m pa konn ki kote w sòti ou menm. Ou wè jan w fre. Kòb la, monnen an m ap tann la. Sa k sou mwen yo, se pa ou k mete yo sou mwen non. Ou pa konn, ou pa wè konbyen kòb pou wap lonje bay yon fanm pou l fè diri sòs pwa legim? 100 goud cheri! 100 goud! 100 goud! Enben kontinye konsa. Gade, gade m la tèt o pye pou wè si 100 goud ka ban m manje. Ou wè nan ki tan wap viv la? Gade pou wè si 100 goud ka ban m manje, ka mete rad sou mwen. Ou wè nan ki tan wap viv la? Oh, nan ki tan map viv? Fè m konprann. Fè m konprann. Ah, cheri, ou twò fre. Ou konn sa k pase? Ale kote w te ye a, tande. Mwen menm, m kite kay la pou ou. Kèt, gad on pawòl mesye.